Toujou nan menm ide oubyen nan menm volonte ke nou genyen pou nou kapab ede w avèk chanèl YouTube ou. Jodi an nou vini avèk yon lòt videyo pou ou, e se yon videyo ke w t ap tann trè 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 lontan ke nou menm tou nou t ap chèche nou potko janm ka jwenn. Ebyen jodi an gras a Dye nou jwenn li e nou rete kwè li pral itil ou anpil anpil anpil. Pran san w pou kapab gade videyo a e tande sa n ap di yo byen lòske w ap pratike pou ka fè l byen. M ap pran yon ti poz, m ap tounen pou m vin eksplike w. Bonjou, bonswa entènèt. Li depan de lè w ap gade videyo a oubyen nan ki peyi ke w ap gade l aktyèlman. Jan m di l lan, li te trè, trè difisil lontan lòske nou fin fè 1000 abòne epi pou nou arive peye 4000 è, d'une façon à ce que pou chanèl nou kapab monetize. Men jodi an, nou vini avèk yon solisyon e yon mwayen ki pi fasil, pi rapid pou kapab peye 4000 è sa yo gen pou peye YouTube pa twò lontan ki gen pou chanje a. Si ou te konn pran 2 mwa, si ou te konn pran 4 mwa pou peye 4000 è sa, ebyen jodi an nou vini avèk yon lòt fason, nou vini avèk yon meyè fason pou ou kapab peye lè a pi rapid. Si w t ap pran 2 mwa, nou garanti w ke w ap pran sèlman yon mwa. E si ou gen aparèy pou woule playlist, ou t ap pran yon mwa, nou garanti w ke w ap fè l sèlman nan 15 jou. Donk, pou videyo a pa twò long, an nou ale eseye fè l ansanm pou ou kapab wè kòman ou kapab arive peye lè sa pi fasil ke jan w te konn fè l la. Pou peye lè a pi fasil konsa, w ap bezwen plis aparèy, men ou pral peye l pi rapid. Nòmalman, an nou ale ansanm pou nou kapab ale reyalize videyo a ansanm avèk ou, pou ou menm kapab peye lè ou gen pou peye a pi fasil. Pou fè sa, w ap bezwen gen entènèt sou telefòn ou, puiske san entènèt, ou p ap kapab non sèlman woule playlist lan, oubyen tou, ou p ap kapab fè sa ke nou pral montre w la. Lè n te di ou bezwen entènèt, e pa sèlman sou telefòn, men ou bezwen gen entènèt sou konpitè oubyen sou aparèy ke ou menm ou pral itilize a. Ann al ansanm. Nòmalman, pou fè sa, ou prale tou dwat sou YouTube. Ok. Kounye a, ou rive sou YouTube, w ap klike sou channel ou an, tankou jan m fè a. Ou nòmalman rive nan sa ki rele videyo oubyen playlist ou menm ou gen sou channel ou an, klike sou playlist. Piske m pa gen anpil, playlist mwen an pa anpil, men l long, paske videyo m yo long anpil, n ap klike sou yon videyo pou kapab wè kòman ou pral fè pou peye lè w la byen rapid. N ap chèche yon videyo ki gen omwen 10 minit pou kapab wè kòman w ap peye lè a pi fasil oubyen pi rapid. Paske jan m te di l lan, se deviz nou pou nou ede w peye. Ban mwen pran ti videyo sa ki genyen 12 minit ke ou menm ou pral distrè w ansanm avèk mwen. Ann ale la. Gade byen pou wè, gade byen. Videyo sa a, li genyen 12 minit 32 segonn. La, nou wè jan l ap mache byen fasil. Ou wè l? Kounye a, w ap teke videyo a, epi l ap ba w 3 ti pwen. Nan 3 ti pwen an, ou klike sou 3 ti pwen sa a, epi la, kote w wè k make vitesse de lecture normale la, ou klike sou li, epi ou desann, ou vin mete l par 2, ou klike sou par 2 a la, miltipliye pa 2, ba w. Kounye a, tande pou wè. Gade byen pou wè jan l ap mache byen rapid, epi tande pou wè jan l prale byen rapid. Ebyen, si w t ap pran 10 minit pou te fin li videyo a, ou pral pran sèlman 5 minit. Videyo sa pa bliye m te di w li genyen 12 minit ladan l. E ret la pou wè kòman l pral fini trè rapid nan 6 minit. M oblije desann volim li d'une façon à ce que pou kapab pa deranje twòp. M desann volim li pou pa twò deranje, sèlman ou bezwen swiv. Si ou ap swiv avèk mwen, donk eseye kontwole pou wè konbyen minit ke w ap pran pou fin li videyo sa ki gen 12 minit ladan l, e tandiske trè rapidman n ap fin li l nan espas de 6 minit, trè rapid. Donk se konsa. E li te mèt te live ou tou, si live ou gon live 3 zèdtan, asireman w ap fin li l nan 1 èdtan e demi. Si l te gen 5 èdtan, w ap sèlman fè 2 zèdtan edmi pou fin li live sa. Si videyo yo, oubyen si playlist ou an, li t ap dire 2 jou, w ap pran sèlman yon jou pou fin li playlist sa. Nou ka fè yon teke videyo a pou wè ki kantite minit ki gentan pase, prèske 4 minit nan gentan pase sou videyo a, tandiske nou gen sèlman 2 minit depi n ap gade l. Pou ka plis konprann, n ap kite videyo a fin woule nèt pou ka wè e trè rapidman kòman ke nan espas 6 minit ou fin li yon videyo 12 minit. Donk, jan m di w lan, w ap klike sou videyo a, wè, w ap wè l parèt konsa, epi w ap wè 3 ti pwen adwat telefòn nan, pa anlè. Ou klike sou 3 ti pwen an, li vin, l ap vin parèt konsa, epi w ap wè kote ki make vitesse de lecture multiplié par 2. W ap klike sou li e ou pral pran sa ki rele multiplié par 2 a. Oubyen w ap pran, non, premyèman w ap pran vitesse de lecture normale. Men ou menm, piske ou pa bezwen nòmal la, ou bezwen fè l pi rapid, w ap klike sou li, e lòske ou klike sou li, w ap desann anba a, ou pral pran sa ki rele multiplié par 2, e tandiske si videyo w la, li te gen 60 minit sou li, w ap li l nan espas de 15 minit. Non, pa 15 minit, nan espas de 30 minit, paske ou miltipliye l pa 2. Si videyo a dire 1 è, 1 èdtan oubyen 2 zèdtan, w ap l ap fè l nan espas de 2 oubyen depan de kantite videyo la li ye a. M ap ba w yon egzanp ki pi fasil. Ou gen yon videyo ki gen 30 minit, ebyen, lòske ou fè l sa, l ap fini nan espas de 15 minit. Men tout videyo a ap fin li. Donk, mwen menm m te gen anpil difikilte pou m te peye lè, men depi m fin jwenn sistèm sa, kite m di w chak jou, e se trè, trè fasil pou mwen pou m peye lè a. Donk, m panse ke se yon bagay ki trè fasil, ni pou ou, ni pou lòt k ap vini. Donk, nou pral peye lè a pi rapid. Donk, se konsa, mwen menm m di nou, m ap chèche, m ap bouske tout sa ki te kache pou nou, tout sa ki te parèt difisil, m ap chèche e m ap montre w kòman yo trè fasil. Gade pou wè kòman sitwayen ap danse, e tandiske lè n, si n mete l sou videyo a nòmal, m pral tounen sou nòmal pou wè ke e pa konsa l t ap danse vre. Men li, ou wè li? E m pral bay yon ti volim pou kapab tande kòman mizik lan ap jwe byen klasik. Ok, kounye a m pral voye l sou vitès pa 2 a, epi m pral wè kòman l ap ye. Men li. Ok. M panse nou wè kòman ke nou kapab peye lè a d'une façon pi rapid pou nou kapab peye 4000 è sa ke nou genyen kòm yon defi devan nou pou n fin peye a. M panse ke ti videyo sa, li vrèman itil e l ap itil ou anpil, ou menm ki gen difikilte pou peye 4000 è a, ebyen, ou pral peye l. Si w te gen pou peye l nan 4 mwa, asireman, w ap fè sèlman 2 mwa pou fin peye lè a. Si w t ap peye l nan 2 mwa, si w te gen kapasite pou 2 mwa, ebyen w ap peye l nan 1 mwa. Si w te gen kapasite 1 mwa, ou mèt asire ke ou pral peye l nan espas de 15 jou. Donk, se tout sa m te gen pou m te di w. Jan m te di an, l ap itil ou anpil. Pran san w pou gade videyo a e pou tande, pou kapab konprann. Mèsi anpil. Nan jou k ap vini yo, n ap vini avèk yon lòt videyo pou ou k ap plis itil ou toujou, paske se chak jou n ap chèche amelyore sistèm nan. Mèsi e a la pwochèn.